An 94 tou Fanmi Lavalas te mande yon entèvansyon nan peyi a. Sa w t ap reponn? Pa t janm gen sa. Pa t janm gen sa. E lèzameriken ont debake isi an Ayiti de manyè inilateral. Ah, ki lè w ap pale a? 94. Non, e pa vre. Non, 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 non. Non, non, Diogène, Diogène, ak tout respè m gen pou ou, ak tout respè m gen pou ou, pa fè sa. Pwofesè. Ak tout respè m gen pou ou, pa fè sa. E reprezantan nasyonal ou a, li pa kab monte lan radyo pou misye di sa. Sa a ete yon fot istorik ke Lavalas fè, ke l mande blan anvayi peyi a. N ap fèmen parantèz la, m p ap kontinye avèk ou, si w di m an 2004, blan debake pou kont li, m ap di w oke dakò. Men 94, sa a ete yon demand fèt pa Lavalas pou anvayi peyi a. Pwen bar. Pwofesè, Pwofesè, ou konnen ou menm tou, ou s on moun mwen renmen, m apresye anpil. Koudeta 30 septanm 91 la, w ap dakò avèk mwen, Cedra se pa li ki fè koudeta a. Se bay yo ba l fè koudeta a. Radio Mega. Lè yo bay Cedras fè koudeta a, ni mwen ni ou tou, n ap dakò Cedras vin konprann se li ki mèt koudeta a. E lè nèg yo vin sou Channmas, e Youri Latortue te sou Channmas ap antrene nèg pou di yo vini anlè n ap pran yo, yo vini atè n ap pran yo. Men gwo koze. La, c'était un message clair envoyé aux Américains par les FRAP ki yo menm. Godson, Godson, écoute, Godson, écoute, Godson, écoute. N ap pale de la première puissance du monde, pa fè bagay konsa. Écoute, ou pa t nan politik lè sa a, gon bagay ou pa konnen. Ou pa konn ki negosyasyon ki te fèt lè yo pran fon pansyon Teleco, nou lonje l bay bay lè Clinton pou gaspiye peyi a. Gen de bagay m pa bezwen tounen sou yo, paske pa de sa n ap pale jodi a. Jodi a, nou nan aktyalite ki bokou pli krisyal, m ap rantre ladan. Men pa retounen sou sa la, l p ap bon ditou, ditou, ditou pou ou, paske la vérité historique, m detni l. E gen de dokiman ki la k egziste. Ok? Ekoute, pwofesè, si ou vle, nenpòt lè, nou ka fè on emisyon sou sa. Chwazi dat ou vle a, paske mwen m gen la vérité historique. Ok? Non. M di w ke reprezantan nasyonal ou a, l pa ka vin nan radyo pou l di sa, paske l a siyen yon dokiman pou l mande blan sa. Jiskaprezan, jiskaprezan, m ta byen renmen wè dokiman sa a, e je tiens ma position jiskaske Romanes pran desizyon pou l fè emisyon sa a, le débarquement des Américains en Haïti en 94 a été l'œuvre des Américains. Bon, ann kite sa. E sa a, brèf, ann nou retounen, Romanes. Ann nou retounen, se ke si w di yo pa t vini an 94 sou demann pouvwa, poukisa gen de gwo blan, oubyen pi gwo blan ke sa yo k konn vini, yo envite Lavalas yo pa ale, ti blan sa yo vini, envite n n ale? Non, se pa, nou pa wè l kòm ti blan, gwo blan. Ah, tout moun se blan. Tout moun se blan. M dakò avè w wi, tout moun se blan. Se pa konsa nou wè bagay la. Men sonje, Caricom, se nan rejyon an yo la. Se Jamayik, se Trinidad, se yo menm la. E sa n ap viv la jodi a anndan peyi a, li gen repèkisyon sou yo tou kòm peyi. Paske la kesyon migratwa l afekte yo tou. Wi, nou p ap viv an vaz klo. Dominikèn, eksetera. Mentnan, e sonje volonte Jamayik te genyen li menm pou ke li te kapab patisipe nan voye twoup pou kapab ede nou jwenn yon solisyon. Nou li yo, nou wè yo. Mentnan, kòm se de peyi de la rejyon, enben, se yonn nan rezon ki fè ke òganizasyon politik Fanmi Lavalas te pran desizyon pou patisipe nan rankont lan. 1, la pèsepsyon pa ka di se moun ki vin pase lòd. Ou konprann byen wi? La pèsepsyon pa ka di se moun ki vin pase lòd. Sa vle di ke, pa egzanp, ki diferan lè sa yo rele gwo blan yo, lè se yo, tout moun di, a, se moun k al pran lòd nan men moun. E kòm se dè zami e de la rejyon, nou wè, nou te ka pale avè yo, menm jan tou, si se yo menm nan rejyon an ki gon pwoblèm konsa, Ayiti te kapab patisipe nan ede yo jwenn yon solisyon. Èske w konn kiyès ki peye delegasyon an pou vin an Ayiti? Kiyès ki peye delegasyon an? Pou l vin an Ayiti. Èske w konn ki deal ki fèt la pou fè yo vini an Ayiti? Nou menm, nou te sèlman wè le premye minis jamayiken, nou te wè anbasadè, anbasadè Bahamas, se pèsonalite sa yo ki te la. Ban m di w yon bagay, ann wè l sou yon lòt ang. Lòt moun k ap fè diplomasi yo di ke peyi yo pa gen zanmi sinon ke dè enterè. Kòman w imajine ke n ap viv yon ensekirite kriminèl nan nivo sa a, yon dosye devan Loni yo lalouz ladan l, yon dosye devan OEA. Boulos ladan l, e ke n ta konprann ke l'OEA ka vin fè kèlke choz la. E CARICOM ka vin. E CARICOM ka vin fè kèlke choz la. Non. Se pa fè nou panse yo vin fè kèlke choz, non. E se sa k fè nou menm, nan Fanmi Lavalas, nou gon grenn kesyon nou te poze yo. E kesyon sa te fondamantal. Nou di yo, ki fòm de patenarya, e nou ekri sa. Paske se pou m di w nou menm nou pa al nan bagay tèt bese. Nou pa al nan, e pa nou pa ale tèt bese kòmkwa nou pa konn a kiyès, nou pa konn a ki nivo pou n abòde kesyon an. Nou di daprè yo menm, ki fòm de patenarya yo kapab devlope antre la caricom et les différents acteurs de la vie nationale pou jwenn yon fason pou n soti nan kriz la apati de solisyon ayisyèn. Men kesyon nou poze a. Men nan kounye a. Sa vle di ke, nou tande, nou tande, yon manèt. Se jis pou m di w ke kesyon lan enpòtan, li fondamantal. E kesyon sa a nou poze a, e se li menm ki ta pral bay posiblite pou yo di, yo menm, yo pa gen kenn pwoblèm, e sa enpòtan wi, pou n soulinye, pou yo jwe wòl medyatè ant aktè ayisyen yo e pou yo ta menm pèmèt aske rankont yo kontinye fèt Jamayik. Nou di, a, sa se yon lòt bagay k ap pale la a. Lè di ke yo pa vini, lè di, fò nou retabli lè fè. Daprè repons ki soti, ke yo bay, yo pa vin la kòm de moun k ap vin enpoze yon solisyon, kòm moun k ap vin bay leson. Se pa konsa yo vin la. Wi, men sa m vle gade avè w, Jodson. Si w pèmèt mwen. Yo se ti peyi tankou nou tou. Donk, si Lèzetazini, la Repiblik Dominikèn, ki se prensipal benefisyè de sa n ye la, e se paske nou anba titèl Lèzetazini, paske se Lèzetazini k ap dirije nou, e ke yo menm tou yo anba titèl Lèzetazini, Lèzetazini chèf yo. Ou panse ke yon dosye k nan men Lèzetazini l pa fè anyen, yo ta pral gen pouvwa yo menm pou yo fè yon bagay? Ekoute, nou menm, nou di caricom, nou fè pati de caricom e nou gen dwa pale avè yo. E yo menm tou, yo gen dwa di, men nan ki nivo yo kapab ede nou jwenn pou sòti de kriz. Men yo gen dwa sa. Yo gen dwa sa. Kounye a, si yo te vini kòm moun ki t ap vin enpoze, kòm moun ki t ap vin bay leson, se sa k fè Fanmi Lavalas poze kesyon an, paske nou pa rantre tèt bese nan bagay la. Non, se pa konsa n ale nan rankont la. Nou ale pou yo di ki patenarya. Nou pa menm mande ki èd yo ka bay. Ou wè diferans la, Manèt? Nou pa menm mande sou ki èd yo ka bay oubyen ki sa y ap fè pou yo rezoud ensekirite. Se pa kesyon sa nou poze. E nou panse diplomatikman nou byen abòde kesyon an pa rapò a nivo caricom ye nan dosye a. Men, eskize m, Johnson, Johnson. Si, pwofesè pèmèt mwen, si nou te deside al chita avè l'ONU, se pa kesyon sa n t ap poze non. Wi men, ou konn sa k pase tou? Pito n t al chita, paske se de pa bon yo ye. Ni caricom, ni l'ONU, ni l'OEA, pa genyen k bon. Men pito n t al chita a l'ONU oubyen a OEA ki te ka fon bagay pou Ayiti, menm si yo di nou al pran dikte, men de tout fason gon retonbe pou le peyi. Donk nou pa al chita a moun sa yo paske nou pa vle di n al pran dikte, epi n al chita a moun sa yo paske nou pandan ke nou konnen yo pa ka fè anyen. Donk finalman nan sa m ap regle la a? Tande, tande, Manèt, tande. Ke w pran lè Jamayiken, ke w pran Trinidadyen eksetera, w ap dakò avèk mwen, E Salvadò gon eksperyans l ap fè la a, nan fason y ap konbat fenomèn gangsterizasyon an. Yo gon eksperyans y ap fè la a. Non, inisyativ Leta, hein? Non, men se sa m ap di w. Wi, pa nou, Leta pa nan istelik gang nan. Jamayik, non, Jamayik fè eksperyans sa tou. Se di gon pakèt peyi nan rejyon an ki fè eksperyans sa. Men an tèm de koperasyon. W ap dakò avèk mwen, nou pa ka, nou, Fanmi Lavalas pa kapab pran inisyativ pou etabli koperasyon. Se ka y ale yo k la. André Michel la, Marjorie Michel la, Edmond la. Non sa e pou alye yo, men phtk nan nanm nan. Phtk nan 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 phtk nan nan hein. E Ariel. Li pa dakò sa non. Li pa dakò kisa? Li pa dakò li Ariel e phtk. Ariel e manm fondatè phtk wi. Ou si de sa? Ah monchè bon. Pale bon koze wi. Bon bon m konn Tande. Wè nèg isit sou yo bon sou plim yo sou yo bon sou voye papye bay moun wi pale bon bagay. Ou pa di yo fè sa? Sa ap toujou la. Sa di ta ale. Ini ay bon Clarens Clarens se la. Bon, Clarens se moun moun yo. Bon, mande esklav blan si l ap reponn prezan. Ede, Claude. Ti Claude ap tou, ti Claude ap chèche. Non, men fòk gade, fòk n garanti èske ou te la yè, wi. E pa toujou ale kòmsi paske blan rele yo, yo jis di dakò ton blan, non. Nou bezwen konnen èske ou te nan bon kè a. Èske ou si ke gon nèg isi k ap gen kouraj pou di blan non? Non, men sa m vle gade avè w. Mwen vle gade si. Rele yo, mande yo si yo pa t la. Hein? Rele yo, mande si yo pa t la. M bezwen gade avèk ou. Si m desann nan Montana, m di prete m lis de prezans lan, silvouplè. Si m ap jwenn. Montana pa gen anyen pou l wè nan sa. Hein? Montana se espas li lwe, wi. Wi, men pa gen yon lis de prezans. Bon, pou se sa Montana fè nan afè lis de prezans la. An, yo pa Montana se pa serye. Montana se espas li lwe pou vakabon betize. Mwen pa gen anyen a vwa avèk sa. Mopod ou di Mopod pa t ale. Bon, sa yo di m. Bon, jiska prezan. Menm se moun ki t anndan k ban m tripotay. Pyè t ale, RNDDH. Ah non, m pa konnen. M pa m pa tande. Afè sosyete sivil la, e pa bagay ki enterese mwen. KAD pa t ale. E bagay politik mwen m ap chèche. Èske KAD pa t ale? M pa konnen. M di. Sofa pa t ale. Kay fanm pa t ale. Ou pa tande sa m di. Refuge des femmes. Novia. Bon, Novia ka la. Nou p ap dòmi. Lè y ale, sa y al regle menm? Bon, rele yon moun ki t ale, w a mande yo sa. Yon moun ki t ale nan lis moun sa yo. Gen k ale pou visye. Hein? E gen manje. Non, a pa fè sa. Tout moun, moun sa yo ka manje. Gen k ale pou fwotman. Moun sa yo, yo ka ale. Gen k ale pou fwotman pou fè foto ak blan. Wi, relasyon ak blan. Wi, pou yo ka montre yo te la. Men moun sa yo ka manje, moun ki t ale yo. Ah, kèt. E pou afè de yo pa ka manje. Ja ou di Jackie ale, lè li kale l rive l fè ak de prezan l tounen. Wi, Jackie pa fè inèdtan l ale. Ok, ok, ok. Sa m ba w garanti a. Moun sa yo, moun sa yo ka manje. Moun sa yo ka manje. E ke ou di m Lemke e Sensir te la? Wi, tou le de te la. Ok. E Wilèm Lemke te la? Wi, m di w yo te la. E Frinèl Joseph te la? M pa konn Frinèl la. Pè Franswa te la? Ak Pè Franswa? E konsa yo mete l nan lis prezans lan, wi. Pè Franswa. Hein? Pastè Julio Volcy te la? M pa konn sa yo. Ou pa konnen. Ougan Acacia te la? M pa konnen l. Yo genlè pa janm envite Augustin anyen nan anyen. Bon, m pa konnen. Pou nèg la sot jis Kafou pou l travèse Matisan pou ou wè konn. Kòm si w panse se kot Sorel yo ye pa nan Grandans lan? Kè sa? Sorel se pa sot nan Grandans li travèse la vin jwenn nèg yo. Primati voye tikè avyon wi. Hein? De. Ah, ok. Ou pa konprann anyen nan anyen non. Donk, tout moun sa yo te la. Si w te Lamontay elikoptè t ap vin chèche w wi. Mwen menm? Ou wè m gen envitasyon? Bon, pa konnen. Bon, kèlkeswa lè yo ta envite Boustè non ba e ou m ap voye. M ap reponn prezan. M ap reponn prezan. Kèlkeswa lè, kèlkeswa lè yo ta envite Boustè non bagay ou pral. Ou mèt di yo m ap reponn prezan. Wi, m konnen sa. An avan mach. M konnen sa. M konnen sa. Men m pa konprann sa. M pa konprann sa. E ke reyalite k gen la, fò m konprann li. Reyalite k gen la, fò m konprann li paske chak grenn moun ki desann la yo, mwen kwè ke, mwen vle kwè sa. Se de moun ki ka manje, m p ap di kwè kamarad la dèyè manje. Ah. Bon, petèt se M di w gen k ale pou grangou. Men se gen k ale pou relasyon blan. Moun sa yo ka manje. Gen k ale. Jòj Zòn t ale? Ki Jòj Zòn? Jòj Zòn Dirijen, Lavalas. Wi, l te la. Jòj, la, Jòj, m wè foto m wè do frè m bo. Gad on tenten mesye. Jòbson kouman w ye? E pa pwofesè Leonidas ki di m te la a? Kounye a w a defann tèt ou pou di w pa t la. Ou dakò, Jòbson? Kounye a w a defann tèt ou pou di w pa t la. Ou pa t la menm. M te la, m te la. Gad on tenten. Sa w al fè la? Sa w al fè? Pwofesè, m salye w. Romanes, m salye w. M salye tout oditè, tout oditris Radyo Mega a. E men pèmèt mwen salye, paske jodi a nou 28 fevriye. Jodi a, ane a pa gen fèt non, pa gen 29. Non, e se 28 au 29. Sa vle di kidnaping nan fèt depi nan 28. E se 28 au 29. Ok. E m salye, e yo mete dat 29 la menm. Bon, nou kenbe l, nou kenbe l pou n montre yo ke nou pa gen nou pa gen kenn pwoblèm, men se 28 au 29. E m salye reprezantan nasyonal la, Doktè Jean Bertrand Aristide, m salye komite egzekitif la, e diferant komisyon yo, m salye yo, e m salye tous les membres de l'organisation politique Fanmi Lavalas, e tout militan yo, tout baz yo, e jodi a, se fè 19 an depi pèp ayisyen an pran kou, 19 an. Talè, avan al nan 19 an, n ap bay 29 la, e gwo koze. Men m vle gade caricom nan, ou te la vre, m anvi e ou k di m ou te la. Ou te la? Écoutez, il y avait l'invitation qui était adressée à l'organisation politique Fanmi Lavalas pou te di nou ke genyen yon chita pale ki swete fèt avèk des membres de la caricom et cette délégation ki te swete rankontre òganizasyon an. Mentnan, aprè diskisyon à l'intérieur de l'organisation, genyen desizyon ki te pran pou nou te patisipe avèk, n ap presize, yon papye, yon tèks ekri pou nou te remèt yo, pou n di yo, bagay enpòtan. E premye a, li ekri, e Romanes, e m ka transfere l pou ou. M t ap kontan anpil, m t ap kontan anpil. Li pou oditwa la. Nou di yo, gon bagay fò yo pa bliye. Les interventions étrangères, yo kontribye nan mete nou la a, nan tèks sa nou di la. Dezyèm bagay nou di yo, nou di yo, anpil fwa yo òganize chita pale, pandansetan yo tou gen solisyon tout fèt. Fò yo dakò tou, konpòteman sa a mennen nou la a. Wè, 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 se bagay serye. Se bagay serye. Bagay kòrèk. Wè, se de bagay. 1, entèvansyon etranjè yo, yo men, se yo, yo kontribye nan ensekirite kriminèl sa, nan mòd peyi sa nou gen la, nan fòm jistis sa nou gen la. Nou sonje BINUH te transfòme kòm on enstans k ap sipòte lajistis. Nou pa ka bliye sa. Bon, men nan ki eta jistis sa ye? Sa vle di a chak fwa yo pran desizyon yo menm pou yo antre dan dè espas anndan peyi a, ke se swa politik ou enstitisyonèl, enben bagay la vin pi mal. Nou di fò yo fè konsta sa tou. Dezyèm choz, nou di yo gen 2 eleman fondamanto pou le pèp jodi a. 1, c'est la question de la sécurité. 2, c'est la gouvernance. Pou sekirite a, nou di yo nan tèks la ke preyokipasyon pèp ayisyen an se sekirite jodi a, men fòk yo dakò, kèlkeswa moun ki dakò e swa nan yon fòm oubyen nan yon lòt, patisipe nan yon fòm oubyen nan yon lòt, fòk yo dakò enkli pèp ayisyen nan demach la. Si se yon bagay k al fèt yo menm, li p ap bay rezilta paske nan nivo ensekirite a ye la, il faut la présence de la population. Donk se avèk sa yo kòm 2 gwo pwen nou ta ale nan rankont lan pou n te di yo. Men la gouvènans, la gouvènans, li enpòtan nou te soulinye. E nou ekri sa. Gon remak, nou di yo gon remak pou yo fè. On dekoneksyon total entre ce gouvernement et le peuple haïtien. Sa vle di ke pèp la pa wè tèt li nan gouvènman an, menm jan tou gouvènman pa wè tèt li nan pèp la. Gen de moun ki ka di tèt mwen, mwen menm m gen 2 kesyon pou ou, se 2 kesyon ki pap gen twòp pale anpil. M tap di tèt mwen, poukisa gen de gwo blan ki pi gwo blan ke sa yo k konn envite w, nou pa ale, e ke sa yo envite n n ale? M ap vin sou li toutalè, men gen de moun ki ka di tou, pandan w ap pale de gouvènans, pandan w ap pale de dekoneksyon, pandan w ap pale de ensekirite ke moun yo fè la, gen moun ki ka di tèt.